Danje nan men m pou m fonksyone. Bon cheri, apre tout sa m sot fin di w talè a, èske w konprann mwen? Wi cheri, m konprann ou. Ou wè, m tèlman renmen w, se poutèt sa m chwazi gen yon sèl. M pa ta vle nan meli melo al nan lòt fi bagay sa yo paske ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou wi cheri. Wi, e pa pou san rezon tou m sot lakay mwen, m vin la, m vin pale avè w, e paske m bezwen yon konvèsasyon ki vrèman dire, ok. JP Haïtien, Franco. Paske m pa gen. Wilson! Yo, sa k gen la? Kolòn! Ah, m pa wè w menm, w ap byen fèt. Sa k pase? Ah, ou konnen. Oh, oh. Eh, pandansetan menm, m te byen bezwen w la, eh. Ebyen, rive sou mwen, non, konnen kolòn mwen ye, rive sou mwen. Cheri, m ap vini, tande. M ap vini talè, tann mwen la. Isi rann lavi m pi konplike. Ou anba ou sot la, eh? Ya, anba m soti, sa k gen la menm? Yo, pandansetan, sa w konnen, yon bagay m bezwen di w la menm, trè serye. Kisa? M gen yon fanm ki te gen pou l vin kote m, ok? M gen yon fanm ki gen pou l vin kote m. Se pou dam nan fè di. Non, li p ap tande, li p ap tande. M gen yon fanm k ap vin kote m. So, mwen a manzè la, sa w konnen menm. Nenpòt, tankou pandan w ap fè zòn anlè a, si w ta kwaze m menm, di l ou pa wè m, ok? Pito di l m pati. Di l ou vwayaje. Di l m vwayaje. Paske m pa vle manzè wè m menm. Ou konprann mwen? Men kolòn mwen, pa gen pwoblèm non, ou konnen m p ap blo w. Ah, ou konnen. Ya, men antoulèka, bèl ti fanm wi menn. Ya, antouka. Ebyen cheri men n ap pale. Ah, ou konnen. E ou konnen kolòn ou p ap blo w. Ebyen ok. Ebyen m lage. Mesye, kòman w ye la? Mwen anfòm wi, e ou menm? M byen gras a Dye. Ok, m ka ede w silvouplè? Wi, kot Wilton m t ap rive la? Li pa la? Kot Wilton? Wi, m t ap rive. Paske m ap plede rele l m pa ka jwenn li. Bon, m pa konnen so, misye te di m konsa li t ap nan zòn anba. M panse ke depi w mache pi devan, w ap jwenn misye kanpe anba. Men, misye, m p ap pale nan pawòl moun, ok? So, w ap jwenn misye anba. Ok. Men sa w la pou di la? Oh! Bon, kòman m di sa l ap regle a? Ou pa peye m pou sa, non? Ou ka di m, ou ka di m. E kote l prale ale silvouplè mwen? Ok, mèsi. Anben ok, pa gen danje. Ok. Nèg la chaje fanm wi nèg la. Kounya la nèg la di konsa si m wè fanm pou m di pou m di fanm ou l vwayaje. Se ou. Ay! Se pa Wilson ki te di m li pati a? Oh oh! Gadon sezisman. Oh oh! Wilton, e pa ou menm ki te di m ou pati a? Sa w vin fè la? E mwen k pou ta di sa w ap fè la, paske w te di m ou pati. Non e pa sa, fò m ka konnen kisa w vin fè la. Paske, menm si m te di w m pati, sa gon bagay ladan? Kòman w fè pa serye konsa? M kwè w te di m ou pati. Kounye a sa w ap fè la? Sa petèt arive. M ba w manti, m ba w manti, tout moun bay manti. Oh oh. Ey Wilton, sa k ap pase konsa? E pa talè w te di m ou te gen yon sèl. Ey Wilton, sa ti dam sa ye pou ou? Ey, fèmen bouch ou la, sa se nonm mwen. Nonm ou? Kòman sa? Oh, sa se pa Miyou, sa sanble a Miyou. Miyou? Sa Miyou ap fè la? Sizyèm mizik reggae. Gade m wè. Oh, Miyou, sa w fè la? Nan ki jan de bagay sa ou ye la? Yon ti diskisyon m ye la. Diskisyon kisa? M wè w kanpe yon demwazèl, yon jèn nonm, ou ka di m sa w fè la? Mouche sa, m di l te pati. Pa site non m non. M di l te pati. Pa site non m. Apre sa, genlè vòl la, vòl la genlè rate. Ah, epi ann ale, pa ou ki pou ap fè jan de bagay sa bò lari a. Bò lari ap fè diskisyon, li pa bèl, ann ale Miyou, ann ale. Ann ale Miyou, ann ale, ann ale, sa pa regle anyen. Non, m pap ka kite misye konsa. Ann ale. M pap ka kite l konsa. Wilton, sa k ap pase konsa? Di m sa k ap pase a. Ou wè m pap ka gade w konsa non.